Fò papa w fè yon sòti. Papa w renmen w wi. Men, papa, m te toujou di w sa osi. Ou al fè taksi a twò fre. A men, e konsa, moun yo, yo gon sistèm lè bagay twò fre. Papa w jèn jan. Tout e pou ou, pitit mwen. Tout e pou ou. M ap ba ou talè. Tout sa m genyen pou ou. Kè m genyen. Men m p ap ka rete isi a non. Bwat papa w gen pwoblèm. Papa w gen pwoblèm. Poukisa w p ap ka rete? M p ap ka rete. Bon. Èske granmoun taksi a ka yon fanm konsa, li ka genyen tout sèl? Anplis, kòm Bradley ban m yon konsèy di n ap met yon ti bagay pou li nan yon koka, l ap fè l dòmi anpil, mwen m byen anvi Bradley m ap met, m ap al jwenn Bradley nan chanm nan paske m byen anvi l. Men, m tèlman sezi mesye pou papa Bradley achte yon mont ki koute 35 000 ewo. Granmoun nan gen lajan. Fò m jere l anvan m kite l m pran Bradley. Fò m jere misye. Bon. Abdala bouje hein. Jodi a 31 desanm bouje, bouje.